Salut, bonswa, bonswa, se Carly, Hélène, nan Casa Vodou. Nou voye yon gwo kout chapo pou nou, nou di nou alaso lan mwa me an, ki mwa kouzen an. Nou di alaso, bon, fò m ba nou yon update, jan blan di an, fò m di nou konbyen subscriber ke nou gen kounye a. Nou sou 289. N ap mache, n a rive. Paske lè n rive lan 500 subscribers, kounye a la nou pral fè seminè, diferan tip de seminè. So, sa vle di lè nou rive sou 500, kounye a nou pral pale ki seminè nou pral fè. E sa vle di youn di lòt, bouch an bouch, pawòl la mache, e konsa pou bagay yo fèt, pou ke nou rive akonpli sa nou vle akonpli an. E nou di yon gwo kout chapo ankò pou nou. E nou salye Hélène, ki la, ki chita. M di w bonswa, Hélène. Bonswa, bonswa. Alaso. Alaso. Mwen, semèn pase a, nou te an jan, nou te antre nan kouzen, e gen anpil moun ki voye imèl, ki voye mesaj, ki renmen konvèsasyon kouzen an. E ni bosou an, yo te bezwen aprann plis. Sa vle di tout bagay sa yo ap vin nan seminè yo, pa vre? Paske n ap genyen yon sòt de, yon pwogram k ap di lan seminè yo de kisa n ap pale. E jan nou di a, lè n rive sou 500 subscriber, sonje ke se Kassav Vodou, se KSAVVODOU @gmail.com. Ki fè, Hélène, kòman w ye la? Nou la, wi. Ki bagay yo ye? Kòman semèn nan te ye? N ap kenbe nou la. Yeah, nan non lwa yo. Nan non lwa yo. Alaso ankò e abobo. Semèn pase an, jan nou di an, nou rantre lan kouzen, nou rantre lan bosou, epi konvèsasyon an enterese moun, paske gen anpil moun ki pa, sa nou pale yo, yo pa t konnen yo. Yo aprann, jan w di an, jan n ap aprann de yo, yo aprann de nou tou. E se konsa pou pawòl lwa yo fèt, paske nou toujou di konsa, si ke nou pa nou menm, e pou nou pale de sa ki mal k ap fèt lan, sa vle di, e kilti nou an ap tou mouri, vodou ap tou ale, moun, jenerasyon k ap vini an p ap janm konn anyen de li, e sa fè ke espri a ba nou travay pou nou fè, pou nou pale, fò nou di tout sa ki bon, fò nou pale de sa, tout sa ki pa bon. Jodi a, m ta renmen antre, konvèsasyon n ap pran jodi a, se yon konvèsasyon ki reyèlman enpòtan. Paske gon seri de bagay, yon moun ap esplike w, ou oblije, gen de lè m mande èske, m panse nou te yon jan bwose sa semèn pase an, gen lè m di w kè m pa fè m mal pou moun nan, ou di m konsa gen lè moun nan se chemen l ap chache. M dakò avèk sa wi, Elèn. Men ou pa ka di m konsa, gon bagay yon moun ap fè, l fè l yon premye fwa, l fè l yon dezyèm fwa, l fè l yon twazyèm fwa, li fè l, li fè l, li fè l, je w pa janm wè ke sa moun nan ap fè a pa bon? Ou ka esplike m sa? Sa non pwoblèm. Pwoblèm, pwoblèm, abobo, abobo pou nou, alaso. M byen kontan m avèk nou ankò. Jodi samdi a pou yon lòt emisyon. Mèsi pou tout moun ki pataje videyo nou yo. Bavòk, nou pa tande w. M pa konn ki jan travay la ye nan men w menm si w te fin dekouraje anba bann moun chalatan yo. Men m konnen lò a ap ba w fòs pou w fè travay yo. E nou tout ki pou met men nou ansanm pou nou rive. Ok, sa w di a, e Carly, li gen yon pakèt enpòtans wi, men pwoblèm ki genyen, e Ayisyen menm ki malad nan tèt yo ki pa dakò pou yo chanje. Ou pa ka, ou fè m li jodi a, ou ban mwen demen si Dye vle, ou ba li apre demen, epi m chita la, m kontinye ap pran menm bagay la, e olye w fè yon bagay pou m apresye, ou fè yon lòt ki pi mal sou menm liy nan, sou menm kontèks la. Bagay yo vin, yo depase limit, e n ap voye je w gade menm pou moun ki te gen lakou yo, ki se vodouyizan, ki te konn ap sèvi lwa avèk fyète, epi te ki trè respekte tou. Jodi a yo tèlman pèdi wòl yo, pèdi figi yo, yo antre nan pwotestan pou wè kisa moun ki pretan di l se pastè a, malgre se ansanm avèk pwofèt la li ye, paske li leve pye l mete sou tèt moun nan, li lave pye l sou tèt li. Epi pou moun nan ap lave kò l. Pou moun nan lave kò l. Epi l ap di amèn. Li sekwe dlo nan bouch li, li vide l sou tèt yo. Li te sipoze bat lòt la epi l fè yon bè tou pou l mete l nan pen pou yo. Nan Bib la tou, paske m ap sonje jedi sen, se te jou lavman dè pye nan fèt manbo ayizan an, yo montre w ke Jezi te lave pye pwofèt yo. Men pa t janm gen kote l te lave pye pou l te pran dlo nan bouch li tou pou l te vide l sou pye yo, ni pou l te fè grimas leve pye l mete l sou do okenn moun. Li menm, malgre l e li ki te di e li k wa jwif la, l se pitit Bondye. Wa jwif, ou byen di l. Ok. Wa jwif yo, e pa yo wa ayisyen non, paske gen jwif, gen ayisyen. Malgre ayisyen pran dye jwif yo nan men yo, jwif yo pa bezwen l tou, yo ba yo l. E li yo menm ki pran l nan men l. Men tout ayisyen gen kontak avèk Jezi. Yo toujou wè l, epi l tou pot komisyon ba yo pou l al di lòt moun yo, di yo li renmen yo, genlè l pi byen avèk yo ke moun li anvi bay komisyon an. Oubyen m byen kwè si Jezi te mouri pou nou tout, li ka vini l ban m komisyon an tou, paske se pitit mwen ye menm jan avè w. M pa kwè se figi w li pi renmen oubyen figi w ki pi bèl oubyen ki pi sen. E pou zak w ap fè nan legliz Jezi te dwe pa pale avè w. Ebyen moun sa yo. Pou zak malonèt ou fè Jezi ta dwe ènmi avè w paske ou fè manti sou li 1. Ou kwè li di piga pran non nan ven? E sa sèlman yo fè. Li di pa jije. Nou pede jije l, nou konn ki moun ki dyab, nou konn ki moun ki sesi. Pou zak nou fè legliz Jezi ta dwe ènmi avè nou. E Jezi vin wè tou si l tounen premye moun k ap touye l e moun legliz paske l pral met pawòl yo deyò, yo fè twòp zak malonèt. Yo p ap renmen sa. Yo tèlman fè zak, menm moun nan ki son on chwazi, pa egzanp, li oblije bay tèt li non pwofetèz, kankou jan yo di la, li bay tèt li non pwofèt pou l ka fè zak malonèt anndan enstitisyon vodou a, li oblije di l se ame selès. E w ap wè abiman yo avèk jan moun yo konpòte, ou wè se tipikman vodou. Paske yo gen poto mitan. Yo gen poto mitan. Yo gen lè pou y al adore poto mitan. Yo gen pou yo fè, paske nan dans yo, nan entèpelasyon avèk konvokasyon espri, ou wè se yon bagay ki tipikman vodou. E gen entèpelasyon y ap fè, ou wè yo mete vè e blan ki di danbala. Gen kote yo mete kaki e wouj ki di ogou. Gen kote ou wè yo mete ble ki di ogou. Gen de lè yo mete ble syèl, gen de lè yo mete vè. Yo mete tout koulè ki anndan vodou yo, tout bagay ki anndan, ki koulè espri yo. So, yo ka sòt moun sòt ki ansanm avèk yo a, men afè ou di m se espri de lè. Espri de Dieu. Bondye menm. Espri de lè. Ame selès yo gen espri de lè. Tout espri nèt se espri de lè. Yo soti yon kote. Paske tout nèt, fòk li soti nan lè la pou l vin sou tè a. Ò, pa gen kote espri a viv nan tè a ke nan ou. E pou w pran fòs espri a, pou espri a frape w tou, fòk ou ka pran kontak avèk tè a. Paske se la nou soti. Paske menm anndan Bib ou wè ki fè Jezi pete je w, menm si yo mete w ajenou, y ap vide dlo bouch sou tèt ou a se pi la. Li di konsa, pa bliye ke w se pousyè, w ap mouri, w ap retounen nan pousyè. Sa vle di se pousyè k fè nou. Pa gen ankenn kote pou yon moun mouri ou fin dechose epi menm kò sa pral tounen sou zo a pou gen lavi etènèl. Mezanmi! Epi pou monte nan syèl. Epi pou al monte Lè twonpèt la sone. Twonpèt la te sone deja avèk Trump. Ah, lè Trump te vini, li te twonpèt. Twonpèt la sone e Lawousi. Gen plizyè mò ki gentan leve. Sa se bann moun malad. Gen youn ki fè yon rèv wi la, pitit. Sa ou moun malad li ye. 18 me la, pral gen anpil san pral vèse nan peyi a. Yo pa janm fè bon rèv pou Ayiti tou. Jezi sa pa janm ba yo, Dye sa pa janm ba yo bon rèv pou Ayiti. Ou panse se Jezi e Jezi ki ba yo l, se zak yo fè k ap pouswiv yo nan dènye. Enben sa m ap di w, Jezi yo a, Dye yo a. Se zak yo fè. Men sa ki parèt tris anndan vodou a, gon pakèt moun ki se chwazi, ki se inisye, ki se manbo, ki pè di ki moun yo ye. E souvan fò m ka di yo chwazi, bann moun ki vin pran woulib nan vodou yo, ki inisye sou non vodou, ki pa t janm chwazi yon fwa. Yo tèlman santi yo gen pwoblèm, yo an kontradiksyon a tèt yo, yo oblije bay tèt yo yon lòt non, yo fè yo pase pou yon lòt moun tou, yo rele tèt yo pwofèt. Ya, se sa k vin sou le mache an Ayiti, tout moun se pwofèt. Tout Ayisyen se pwofèt. E sa k fè yo plede wè Jezi tou. Paske nan tout apot li yo, li kite Ayisyen sèlman kòm temwen. Li retire tout jwif yo, tout moun sa yo, rete nan 7 apot oubyen 21 apot, 40 apot li te genyen, 200 apot li te genyen, 300 apot yo, tout se Ayisyen. Wi. Ayisyen an konnen bay yo. Kounyela gen anpil ladan yo ki genyen lepe de Letènèl. Gon bann se anbasadè yo bay viza pou Jezi. Genyen tou ki gen paspò syèl la. Ki fè Jezi son peyi li ye? Jezi son peyi li ye, l oblije bay paspò pou al vizite peyi. M pa ka konprann non non kote w ye vin sove m. Gen de bagay ki tèlman twòp pou mwen fò nou nou ta la pou n pale. Nou chita n ap fè yon jan de zak konsa ki pa gen ankenn sans. E sa fè m toujou voye yo al mèyè gad nan glas pou al gad figi w pou wè si w sanble. Ou gen kèk jou pa voye yo. Ou bliye. M pa di yo sa ankò. E oblije. Pou yo ka wè si yo sanble avèk zak malonèt sa yo w ap fè a ki pa gen ankenn sans. Ou mete yon rad sou ou, ou mache envante bagay pou bay manti, ou bay moun nan yon kaye sak pou l kouche men sou kaye sak la fò l rele w pou l pale w de li tout sa w fè anndan lakay li, li konnen w, kounyela kisa w ye? Ou s on awousa. Ou pa lòt moun. Ou s on mayitizè. E moun sa w ye. Ou s on dyèg tou. Paske travay w ap fè a, ou depase kad vodou. Ou pa ka rete nan vodou a tou, paske vodou a pa gen sa w ap fè ladan l nan. Se yon dyèg ou ye, w ap envante kou, w ap monte sèn. Epi podyab pou tout moun sa yo. Pawòl Jezi a tèlman avegle Ayisyen. Ayisyen tèlman renmen Jezi pase Martin Luther. Yo renmen n pase Konstanten. Yo renmen n pase Ewopeyen yo, paske se yo menm ki vin ansanm avè l. Yo renmen n pase lè Kalvenis. Yo oblije wè l chak jou. Depi yo dòmi, yo wè yon moun avèk bab blanch, rad blanch. Se Jezi. Men nan fim Jezi yo, m pa t janm wè Jezi gen bab blanch. Lèfini tou, jan yo montre w Jezi an, jan Jezi byen abiye, bèl rad sa sou li, e figi l, cheve l byen fèt la. Bon moun ki t ap mache nan dezè, ki jan l fè pwòp konsa, li fè bèl konsa? Epi l fè 41 jou, 41 nwit, l ap priye nan dezè a, gout swe k sot sou li menm koulè a san. Epi rad li blan. Wi. Men gout swe sa yo genlè pa t tonbe nan rad yo. Non. M pa ka konprann bagay. Genlè yo te mache a parasòl sou tèt li. Vodouyizan yo, pitit lwa yo, lwa chwazi nou. Olye pou nou fè tèt nou pase pou yon lòt moun, aksepte moun nou ye a. E pwoblèm sa Ayisyen an gen an menm wi. Sispann ale legliz pou n al pote tèt nou, fè moun fè grimas sou tèt nou, fè moun fè rizib, derespekte figi nou, pouse sèl nan bouch nou, frape dlo nan figi nou, rele men dyab, trennen nou atè, fè moun bat nou, fè yon pil grimas. Bon, mwen m santi m fyè m se vodouyizan paske lè papa Danbala vin nan tèt mwen m kouche atè. Nou gen pwoblèm avè m poutèt nou di kon a oh moun sa yo pral woule nan labou. M fyè pou m woule nan labou paske labou m ye. Yeah. Lè fini tou ou menm menm m pa gen ou pa m pa pral kay pastè pou pastè ap pran dlo sekre lan bouch li pou l met lan bouch mwen. M pa konn konbyen jou pastè a gen avèk bouch li san lave. Konbyen kras mayi moulen k ret nan dan l pou l vin lave dan l pou l voye dlo. Pou l voye dlo pou ouvè ah ah. Moun nan pa gen ankenn ijyèn ansanm avèk tèt li pou pran yon moun ap fè jan de men ayisyen le sa k fè nou pa ka ouvè je nou. E sa m pa, e pwoblèm sa m, e poz kesyon sa m ap poze w lan. Se pwoblèm sa m genyen an. Nan peyi kote yo sot avèk Jezi a, pa janm gon bagay konsa k fèt ladan. Non. Ayisyen sèlman k ap fè, Ayisyen k ap fè bagay sa. M pa konn si gen lòt nasyon. Men m ap gade moun bò isi yo ki gen Jezi a. M pa wè yo fè sa. Ki pote le protestantisme an k ale an Ayiti. M wè yo sèvi Jezi pwòp. E sèl tèt pwotestan Ayiti m wè ki grenn, ki swèl. Wi. Yo lèd sou konn 7 peche kapito. Yo chanje koulè nan fè rizib, fè makak, Jezi pa vle tèt yo bèl, Jezi pa vle yo pwòp, Jezi di pa met zanno, Jezi di fò figi m di. Menm si yo met figi moun sa yo bouyi a 3 sak bikabonat li pa ka kuit. Tèlman y ap fè grimas. Tandike m ap voye je m gade m wè tout pwotestan ki nan legliz kote Jezi sòti a, yo pwòp, yo bèl, yo byen fre, epi yo met pantalon, yo met rad, yo met jip, yo met tout kalite pou yo vin legliz. Chak jou moun yo met on rad nèf pou y al adore Jezi paske se la pou yo jwenn Jezi. Ou menm ou fè figi w detrese, nou pran tèt nou, nou fè on pil grimas paske Jezi pa vle nou fè on seri de bagay pandan pastè a ap woule nou anndan an. Nou pa gen respè pou mari nou anndan kay la. N ap fè zak malonèt deyò, nou pral nan konvansyon dam misyonè, nou ansent ma pitit la pa pou mari nou, nou fè règ zak nou, tout sa yo se Jezi ki mande l fè epi nou pran bal nou ofon paske Jezi pa vle nou fè adiltè. Kisa nou fè chak jou? Adiltè. Nou fè adiltè, nou fè adiltris. Tèlman nou fè zak malonèt lakay nou. Kijan fè ke mwen m bezwen konnen, jan nou di an, moun nan fò, li fò, on mwa, 2 mwa. Poukisa w rete ladann? Kesyon, poukisa? Men on moun k ap sèvi Bondye, pa egzanp, Poutèt ou di m ou rele pwofetèz. Se non sa yo ba ou, pwofèt. Se konsa w rele tèt ou. Se konsa w rele tèt ou. Anbasadè, e non sa w gen. Ou gen paspò syèl la nan men w. Ou gen lepe de Letènèl nan men w. Se tout bagay sa yo ou gen. Bon, mwen m pa t janm wè Letènèl te nan konba. E nan bouch Ayisyen m tande Letènèl te nan konba. Kounye a w gen tout sa yo nan men w. Pou w pa ka janm mande Letènèl pou l ouvri je w.